Bonjou, bonswa a tout moun ki sou chanèl la. Si w gentan abòne, n ap di w mèsi, e si w poko fè li, n ap di w pwofite abòne. E pa bliye klike sou klòch notifikasyon pou pwochen videyo yo pou w ka konnen. E lè w fin gade yo, pataje yo ak zanmi w sou Facebook e toupatou ki posib. Ebyen mesye yo rive san reflechi yo pete bal sou Dragon Nwa, men tout bal nèg yo ap pete se kòve mesye yo ap fè. Ebyen lè 2 nan nèg yo wè sa, yo lage pye yo. Ebyen ti piti sa li menm li kontinye ap pete bal jous li rive mache sou Dragon Nwa. Ebyen Dragon Nwa pran misye, bat misye byen bat. Ebyen Fanfan ki pa konn sa kap pase a, pandan misye ap vini l wè aksyon ebyen l vin delivre piti a. Ebyen se konsa Dragon Nwa frape misye. Ebyen lè Fanfan wè konba a rèd pou li, li lage pye l. Ebyen misye rive yon kote li rele mèt la. Li di mèt la kòman sa m eseye pouvwa m nan l pa mache. Ebyen mèt li a fè l konprann ke espri sa, pouvwa w la pa t ap janm mache sou li paske l pi fò pase w. Ebyen Fanfan di kòman kiyès espri sa ye? Ebyen mèt li a fè l konnen ke espri sa la pou l fè sa ki bon, li pa la pou sa ki mal. Ebyen misye di s on moun mwen t al defann, e bat li t ap bat on moun. Ebyen mèt li a fè l konprann ke se pa tout tan on moun nan pwoblèm pou al delivre l, dèfwa se korije y ap korije l pou sa l fè ki pa t bon. Ebyen se konsa mèt li a di li, fòk ou pran san w e fòk ou travay sou tèt ou pou amelyore w. La n ap gade Donaldo ki kwaze ansanm avèk Nathalie. Ebyen la pou la manzè retounen avèk istwa ke l ansent pou misye a ankò. Ebyen misye li menm li di manzè ti mari pap monte, ti mari pap desann, li pap pran nan blòf. Ke pou manzè degaje l chache moun ki te ansent li an, men li menm li pap mache nan radòt sa manzè ap fè a. Ebyen se konsa Nathalie fè tout presyon sou misye, kenbe misye nan kòlèt, ebyen misye di tout se bouda Nini. Ebyen konsa misye lage pye l. Ebyen nan wout la misye kontre a Astrid, ebyen misye pa ka kache ankò. Misye oblije di Astrid se Nathalie k ap toumante li. Ebyen Astrid di misye ou mèt antre lakay la, mwen menm mwen pral jere sa. Ebyen se konsa manzè rive jwenn ansanm avèk Nathalie. Ebyen sa k pral pase? Kòm nou konn wè manzè se toujou presyon l ap bay, ebyen Nathalie ki panse farin nan vin nan menm sak, ebyen l panse se menm bagay la, Nathalie di manzè se tenten w ap fè, souflete manzè, ebyen n a gade la manzè pete sou Nathalie, ebyen se konsa Nathalie rive pran bal. Èske Nathalie ap mouri pou li met sòti nan lavi nan Pòtoprens? Sa se yon kesyonman. Èske zanj Fanfan ap vin delivre l oswa dragon nwa ap vin sove li? Sa ankò se yon lòt kesyonman. Men, pou dat Nathalie ap bat kò li, finalman Astrid resi jwenn bout manzè. Ou menm ki t ap gad videyo sa, si w ta renmen konnen swit la pou konn si manzè vale batistè l oubyen si manzè vrèman ap bwè dlo bouch li, ebyen se ret branche. M ap di mèsi a tout moun ki t ap gad videyo sa, ou menm si w potko abòne, pwofite abòne avèk chanèl la. Ou menm si w te abòne deja, kontinye gade videyo yo e pa bliye like yo epi pataje yo toupatou ki posib pou plis moun ka tonbe sou chanèl la. Kanta mwen, n ap wè nan yon pwochen videyo.